Si w bezwen wè vrè koulè a fanm ayisyèn, se tou konn ba yo kòb chak 5 nan yon mwa. Epi depi w wè 5 lan pase, kòb sa poko tonbe nan men yo. Gade, w ap wè chak kote yo vire nan tout kay la, yo tchwipe. Epi ou p ap wè vrè koulè, w ap wè yo move tankou kong. Fanm ayisyèn poko wè fanm enbesil anvan yo non. Epi yo pa gen dyalòg. Ou mèt ap pale avè yo, vire yo, pale avè yo. Gade, depi nesesite a poko rezoud ou p ap wè souri sou lèv yo. Epi chak kote yo vire nan kay la, yo frape yon bagay. Poko wè fanm enbesil anvan fanm ayisyèn. Nèg yo ta pale ansanm avè w, ta mande w, sa k pase, cheri, kòman n ap jere tèl bagay. Y ap frape kay la. Te gentan pa t gen gaz, te gentan pa t gen manje, timoun ap soufri, mèt gen mwayen nan kay la pou yo fè manje, yo p ap fè l. Poko wè fanm enbesil anvan fanm ayisyèn, se sèl sou lajan yo fonksyone.